Ou di pa gen anyen w pè, pa vre? Sa vle di ou pa pè prent. Mwen menm tou m pa pè prent cheri. E si w pa tande pale de mwen, konnen w pa fè nouvèl. A bon! M tande tout sa w di m yo. Se yon istwa trajik. Li pa gen rezon nan sa l fè yo. M konprann ou, okey. Men m pa vini la ni pou m fè deblozay avè w ni pou m fè diskisyon avè w. M te bezwen konnen kisa k te pase antre ou menm avè Rosie. Men pliske m wè ou rakonte m istwa a, m wè w gen rezon. Rilas, okey? Ok, m konprann ou. Anplis, m pa konn non w non. Kòman w rele menm? Se vre, ou pa rekonèt mwen vre non. Menm non m ou pa konnen. Eskize m si mwen t fè erè a, m te sipoze prezante m avan. Non pa m se Naïka. Anchante Naïka. Sa fè plezi de byen konèt ou. Mwen osi. Afè Stacy ou di ou renmen Stacy se kouzin ou ye. Sa w di m la? Lacha sot fè m sezi di se nyès ou kounya w vin di m menm bagay la ankò. Enben, jan m ap gade sitiyasyon an la, si Stacy di l ap ban m fon misyon pou li, genlè se pou l ka vanje de sa Landine fè w la. La, si se konsa l fè l mwen m p ap kouri di Stacy se kouzin mwen li ye. Men m panse ke La, li ka vanje avè Landine. Si l revanje avèk Landine pou ou, men mwen menm fòk m la. Pase fò bagay Landine sa a fini. Anben antoulèka nève m, jwèt nan men w, jwèt nan men Stacy. Paske mwen menm, m p ap kite Landine konsa menm. Fò w fè trè atansyon. Pa plede mache si w pa bezwen pa soti nan lari a paske pou Landine pa jwenn avè w pou l pa tire w. Ou dakò? Bon matant, mèsi anpil. M panse ke n ap kwaze pou n ka pale. Dakò cheri. Bonswa matant. Ok matant. Ok Naïka, banm imajine w byen kòkòt. Ou marye, pa vre? Yeah. Ou konnen yon fanm pran mari w, mari w lan pral fiyanse avè l. Ou, nan ou menm, ki reyaksyon w t ap fè? Ouff, sa s on pwoblèm wi. M konprann ou cheri ok. Ou wè si se mwen menm, ou ou kidnape Rosie, e pa sèl sa m t ap fè l. Poukisa w pa t tiye l? Ou pa t jwenn okazyon pou te fè sa? Men ou lach ma chère! Si se mwen menm, se tchwe m t ap tchwe l m fini wi. Sèlman li pran pòz li se zanmi w li vin gate fwaye w. M konprann ou cheri, relax ok. Ok, m konprann sa w di an. Ou konn sa k fè m pa t tiye l? Piga w janm tiye yon fi pou yon gason. Tande, pa janm fè sa nan lavi. Paske lè w fin tiye fi lan, nèg la pral kite w menm. Se sa k fè m pa t tiye l. Anplis, m ta byen renmen, m santi w ka travay, e m santi w gen kran tou. Si w ka kanpe anfas Landy. Paske m panse ke avan w te vin sou do pye m nan, m panse ke yo pale w de mwen. So, m vrèman frajil kòkòt. Ok, Naïka. Èske m ka gen kòdone w? Nou ta fè plis konvèsasyon. Ah bon? Sa s on bagay m pa t konnen. M ap tou mete sa an pratik. Piga janm tchwe yon fi pou yon gason, pa vre? Mèsi pou konsèy la, m ap mete l an pratik. Sa pa pran pwoblèm non, pou gen nimewo telefòn mwen. Nimewo telefòn nan la. Manmi ok mèsi wi dèske w banm nimewo telefòn ou. Mèsi a toi Landy. Ebyen n ap rete an kontak. Dakò. Mache konkli. Dakò pa de pwoblèm ma chérie. Sak gen zanmim nan m wè ti figi w ale konsa menn yow ou pa bon menm la non papa figi w fini wi menn sak pase menn. Yo bagay yo pa bon pou mwen menm nan moman sa la menn. M santi ke menn sa map andire la de preferans pito e mouri m te wè m mouri menn. Ah men mouri fini monchè. Mouri ma bwè te monchè pase peyi a gen pwoblèm, gen pwoblèm manje la ma tou bwè te. Monchè ann kite kantik yo pran priyè menn. Yow m pa baw manti m gen news pou ou wi menn. Wè depi lè m pat kwaze avèw la patnè m m gen gwo pwoblèm. Monchè m pap baw manti zanmi m. M kwaze avèk yon ti fanm menn. Ti fanm nan di m li rele Stacy. Pandan li di m rele Stacy a epi m rele ti fanm nan m ap koutize l. Pandan m ap koutize li, epi l di pou l renmen avè m, on misyon l ap ban m ranpli pou li. La m di m pa gen pwoblèm paske m gentan damou fanm nan. E m renmen fanm nan tout bon papa. bèl damou an la menn. Epi tout tan m ap rele li, epi kounye a m ap pale avè l, m di enben, pou l ban m fè misyon pou m ka genyen l. Kisa w konnen k pase? Pandan fwa dènye m kwaze a ti fanm nan anlè a. Epi kounye a la m rele l, m ap pale avè l menn. Kiyès ou konnen m al wè k ap vin dèyè ti fanm nan? Landine m wè k ap vini dèyè ti fanm nan. M pa wè si di w konnen m gen pwoblèm a Landine. A m lase! Toutan ti mazè ap di Debès, ret tann mwen m pale w, m di cheri na gentan pale. Paske ou konnen Landine te di m si m pa renmèt li kòb lan, l ap manje. E kòb la gentan kraze. Matant mwen di m Landine kidnape l, se te pou ou l te kidnape l. Fwa dènye ankò ou sove matant mwen ankò, m santi sa te fè m byen anpil, paske m pa t gen okenn chwa si se pa t ou menm. Men kounye a la zanmi m vin gen yon gwo pwoblèm la. Pwoblèm ki genyen m pap ka mawon pou Landine zanmi m. M tande tout sa w di m yo zanmi m. E desizyon ou pral pran la, ki desizyon l pral ye la? Lefètke ou chwazi pou w pa nan mawon. Desizyon m pral pran la, li deja nan men w. Pou ki rezon? M ap tou avisa w depi jodi an. Konnen Stecy gen yon misyon li di pou m fè pou li. Men m poko janm konn ki misyon li ye. An menm tan an, se rele l pral rele m pou l di m ki kote l ap tann mwen pou m al kote l pou m konnen ki misyon li ye. Se jodi an li di m l ap di m ki misyon pou m fè pou li e pou m ka gen fanm nan. La a, m p ap ba w manti, si e pou m touye Landy, m ap touye l. Paske m p ap ka fè anyen, Junior. M p ap ka fè anyen. Ou pa pè, ou pa krent pou di m ou fè w tiye Landy? Monchè, Junior, ou se zanmi m se vre men sonje m sot di w la, m p ap ka nan mawon ankò. Fòk m ka pran yon dènye desizyon avèk dosye sa a menn, paske m pa ka nan mawon ankò menn. Soso, ban m di w yon bagay. M rete plis kwè ke w te ka vini wè tout san mwen pran m ap tande w avèk anpil atansyon. Se jis pou m ka konnen ki repons pou m ba w. E jis pou m ka tande tou sa w pral di m nan, ki jan de repons pou m ba w. M rete kwè ke m ap atann ke ou pral di m ke kòm Landy se madanm mwen, ou konnen ke m renmen Landy, e w wè m renmen Landy, ki desizyon m vle pran a Landy pou ou, lefè ke ou gen yon pwoblèm ke se Landy ki lage deyò w. M panse se sa w pral vin avè l pou di m, kounye a pou tande kisa mwen menm m ap di w. Men se ke ou gentan pran yon desizyon byen detèmine. Ke vle di desizyon w pran li irevèsib, ou pa gen yon lòt bagay ke ou pral fè apa ke se tiye Landy. Men ki p ap posib, ki p ap nòmal. Rezon k fè l p ap nòmal. Landy se madanm mwen. Menm si m ta gen yon frè m fèt anndan vant manman m ansanm avè l, m p ap òdone l privilèj pou l tiye yon fanm mwen genyen. M ka metrize l nan sans pou de bagay l ap fè ke m pa renmen, pou l eseye kite yo. Men m pa ka tiye l. Vwala, si mwen menm m pa ka tiye l pou sa l ap fè m ki pa bon, m pa òdone pou m jwenn yon moun ki deside pou l tiye l epi pou m apiye l di monchè w mèt tiye l. Si w wè m ta jwenn yon moun ki di m ke monchè m pral tiye madanm ou wi paske l anpeche m viv oubyen l anpeche m fonksyone nan zòn nan, si w wè m ta di l ou mèt ale, Monchè fòk nèg sa tal chita lal kesyone tèt li èske son bon ale misye di la paske se madanm misye m pa gon lòt fanm ankò aprè Landy e pa pè m pè Landy ki fè m pa gon lòt fanm ankò se paske m pa vle gen yon vi debòch. Monchè m tande w menn e m fè anpil atansyon m ap tande w la men m ap poze w 2 kesyon bon ou menm ki opinyon pa w menm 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 nan dosye sa paske Matant mwen te fèm konnen Landine te kidnapel se te pou ou ok nan plas ou eske ou menm wap dakò poum pèdi matant mwen an oswa oswa mwen m pa konnen poum pou mwen m toujou nan mawon banm yon ti banm yon ti banm yon ti banm yon ti apèsi sou sa sou sa. Wè si se pou mwen menm olye Landy mouri vo mye lemond nan mawon non sèlman vo mye lemond nan mawon Doun se vre m t avèk m t avèl m t avèl men an depi de tout sak pase yo lè m etidye Doun m etidye Landy m wè se Landy ki te renmen m e ki toujou renmen m paske li komèt yon seri aksyon ki demoutre m ke vrèman m jwenn fanm ke m tap chèche ki pou renmen m nan e m renmen an e sak fè Doun li rive nan yon pozisyon mwen avèl m pa gen anyen ak Doun. Doun leve ap chante m chantay nan kay la jiskaske li mete m deyò etsetera li di l pa bezwen m ankò li pap tounen avè m ankò ban m yon pakèt pawòl sa fè m menm entansyone ke m di e pa anyen non genlè l vle tounen a Latcha paske se Latcha ki te premye mari l konprann sa m di w lan men avèk Landy lemond antye mèt nan mawon. Monchè m tande tout sa w di m yo menn epi m konprann tou bon kounya la menm m ta renmen konnen. Landy m ta pral tiye matant mwen. Kisa w tap fè nan ka sa? Si mwen menm m te nan plas ou, pandansetan ou renmen Landine anpil, e si l te tiye matant ou, kisa w t ap fè? Pandan w di sa la, sa fre. Men, m t avè Landy anvan. Ni m pa t ka al tiye Landy. Otrefwa ou wè m sove matant ou an. M rale zam sou Landy. Men Landy konnen ke m p ap tiye l. Ou pa wè kòman l t ap pale an gran jan? Ou pa wè l t ap pale avèk yon vigè, yon presyon ki vrèman fò? Èske, ok, ban m di w yon grenn bagay, ban m di w yon grenn bagay. Èske w ap fè Landy kite m an repo oswa m pa konn kisa w ap fè? Men sa m bezwen nan men w. M apral pale a Landy kòm madanm mwen. M pral metrize l. Men, aprè repons m jwenn nan men l, m ap vin di w. Men avan m metrize l, al moun ki ba w misyon an, al chache konn ki misyon l ye. Si w zanmi m, si w patnè m, si w kwè nan sa m te fè a, m pa t fè l avèk yon kè irezoli konsi konsa, w ap vin di m monchè men tèl misyon w genyen. Si w vle patnè m wi, w ap di monchè men tèl misyon demwazèl la ba ou, epi mwen menm m ap di w men kisa m jwenn, men kòman m ap retranche sa. An menm tan la menn, kote ti demwazèl la m prale la menn, nou p ap ka ret fin pale non menn. M panse ke lè nou kwaze ankò, m ap di w kisa k tonbe. Pa gen cho patnè. Dakò menn. Dakò menn. Monchè n ap pale menn. Mèsi paske m te gentan gen vye tansyon nan tèt mwen la papa. Non negatif, negatif, negatif. Paske fanm nan mwen renmen fanm nan anpil brother. Men misye yon enbesil misye ye. M gon fanm m renmen konsa. Ou wè m te rale zam sou li poul pat tiye matant ou, konnya pou ta vin devanm la pou kanpe anfas mwen pou dim wap tiye. Konnya la m pa gen pwoblèm. Depi Landy gon tèt fè mal. Depi se bon depi se katouch menm m konnen ki pran Landy nan zòn nan la, misye anbarase. Stacy, pa gen zanmi vre. Pou dat m ap chèche w m pa wè w. M al lakay yon dam yo rele Doul, m al mande pou ou, li di m ou pa la. Pitit, m gen anpil bagay pou m rakonte w. E bagay yo pa piti non, yo anpil. Non, e pa paske pa gen zanmi non cheri. Ou konnen m te gen nimewo telefòn ou, apre sa nimewo telefòn ou vin pèdi, sa fè nou pa janm pale. Di m kòman w ye menm, kòman w di w bezwen m pitit? Mwen la cheri, n ap gade. Men Stacy, ou konnen kote m rete. Menm yon vizit ou pa ban m lakay mwen menm, konsa zanmi ye? Non cheri, ou konnen m pa te la. Mwen pa te la. Di m sa w gen pou di m nan, kè m cho, ti kè m cho. Èske w rekonèt yon ti dam yo rele Landy? Landy, Landy. Kote w wè Landy sa pitit? Tou dènye fwa, m te gen yon bagay pou m t al regle. Epi, ou konnen yo te pale m de li deja. M pran l sou may, m pran pòz se kon moun m pa rekonèt, tandiske m gen foto manzè deja, e m te anvi rive sou manzè deja. Epi m kanpe l, m di l, m salye l, m di l kòman l ye, m di vizaj la pa enkoni pou mwen. Èske m ka poze l de twa kesyon? O o! Fanm sa kòmanse moute sou mwen pitit. Ou wè pou w ta wè. An menm tou, li tou di li gen yon misyon pou mwen. Kounye a se lakay li m prale la, ou pa wè ki fòm abiman m pran pou l pale m ki misyon li gen pou l ban m fè pou li. Paske li pa konnen ki jwèt m ap jwe avè l, jwèt m ap jwe avè l la se pou Rosie avè PM. Paske akoz de manzè, PM avè Rosie kite zòn nan. M ap fè manzè kite frekan e m gen pou m fè l peye sa l fè a. Hey ma chérie, sa w di m la, ebyen Landy sa, se misyon l ap mache ba moun? Kòman? Li baw misyon tou? Non, pa fè blag. Serye, li banm fon misyon pou li. Ou menm tou? N'importe quoi. Misyon lap mache ba moun fè. Bon m diw, mwen tèlman bezwen Landy sa. E a pase m chéri. Men map fin fè misyon an pou li, map fin pran lajan. Apre sa, nap met tèt ansanm. M te byen bezwen w tou pitit. Nap met tèt ansanm pou nou pou nou fin ansanm avèk Landy sa. An palan de sa pitit, m gen yon matant mwen yo rele Doun. Doun? M rekonèt Doun wi. Ok, ok. Se lakay li m t ale m te mande pou ou a. On bèl dam nwa. Wi, wi, Doun, Doun, Doun pitit. Li kidnape Doun. Kisa? Hey, w ap sezi. Men, Landy sa kòman? Se lavi moun la m mache fè enposib. Li tèlman fè matant mwen sa pase mizè. Gade lè m pran Landy sa mesye m ap manje l. Wè, lè m t ap pale avè l, m sonje lè m t ap pale avè l premye fwa li di m li pa rekonèt mwen. M di l li pa fè nouvèl. Paske li pa konn avèk ki moun li annafè la. Pa okipe l. Mwen m gen pou m fè l peye. Pa gen pwoblèm cheri. Ban m di w. N ap rete an kontak. Tout bagay, tout bagay n ap planifye, kilè n ap fè tout bagay, m ap kontakte w, ok? Ban m di w. M ap fin pran lajan m. Apre sa la menm, m ap tou fin ansanm avè l. N ap met ansanm pou nou fin ansanm avè l. M ka travay avè w cheri. Vanyan. M di w, Landy sa bay twòp pwoblèm. Si w konn ki misyon li ban m fè. Ki misyon li la? Li voye w al tchwe l? M ap pale w yon ti patnè yo rele Debès. Kounye a wè sa, li di konsa, pou m kidnape Debès la. Ban m lajan pou m kidnape Debès pou li. Kidnape ladan tou? Enben se misyon, ban m di w. Ou wè kon li di w konsa l ap ba w fè misyon an pou li. Misyon sa l ap ba w fè. Ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m cheri, misyon sa. Avèk plezi cheri, pa gen pwoblèm. Kounye a wè sa li di? Di l ap ban m lajan. M di wi pa gen pwoblèm. Fè l pou li. Rale zam sou mwen. Ak tout sa m kale zye m pa mete. Ou konn kiyès mwen ye. Ou konn kiyès ki Stacy an. Kounye a m kale zye m sou li bèy sa yo. M di m pa pè mouri bèy sa. Ou konnen. Kounye a wè sa la menm. Epi li di l ap ban m fè misyon an. Kounye a m asèpte. Pandan m asèpte ansanm avè l. L ap pote lajan pou mwen, yon bèy sa yo. Ou deja konnen, depi lè ou wè manzè ap pale, ou deja wè ki jan de moun li ye. M pral kote yon ti patnè yo rele Debès. Ti patnè Landy di pou m, pou m. Pou fè misyon pou li a? Ok, se li menm. Kounye a apre sa, m pral kote l, epi m ap rele Debès lan pou l tann mwen yon kote. Ou tande? Pou l tann mwen yon kote. Epi pou m rele Landine nan, pou Landine nan vini, pou l vin fè sa pou l fè ansanm avè Debès lan. E pa ti bagay non. Kounye a mwen menm m ap pran nimewo telefòn ou, m ap rele w, epi pou w vini sa, sa n ap fè ansanm avè l la pou nou tou fè. Pa gen pwoblèm cheri, mache konkli. Pran telefòn ou, pran nimewo telefòn mwen. Ou wè nimewo telefòn sa m ba ou a? Ou te mèt rele m a nenpòt lè ou vle. W ap jwenn mwen. M ap disponib pou ou. Paske fanm sa yo bay pou Landy la, m vin pou li. Kle mouda l, se mwen menm. M ap kontra avè l e m ap fè l respete moun. An menm tan, m gen lontan m pa wè w, fè m kado kas sa pitit. Ale li ye cheri. M konnen w, m konnen w. Ou panse m t ap manke w? Bye bye cheri. Ou mèt pran. Ban m di w. Sa ban m t ap fè? Ban m tou retounen ansanm avè w. Pa gen pwoblèm, ann ale ansanm. M ap tou ale kote Debès lan. Pa gen pwoblèm cheri, ann ale. Matant, kòman w ye cheri? Mwen anfòm cheri, ou menm kòman w ye? Kote w pral ou bèl konsa? Bèl ti cheve, bèl ti chèn. E apre sa, poukisa ou pa janm ale lakay la e nan lari nou toujou ap rankontre? Ah matant, bon ou pat janm di m pou m al lakay ou, ou konnen mwen m pa abitye a mari w lan. E apre matant, m te byen bezwen w wi. M pa gen mari non. M te byen bezwen w an menm tan wi. Se vre. E ann pale. Bon, ou pa konnen m kwaze avèk Junior anba a, pandan m wè l la m fin salye l. Epi m di Junior, ou konnen men m pa ka nan mawon tout tan, nan mawon tout tan. Epi m di l m kwaze avèk yon bèl ti fanm ke m renmen, ki rele Stacy. Apre sa, m di Junior, monchè, ou m avèk bagay Landine sa menn chak tan mawon, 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 li p ap bon pou mwen. Swa m touye Landine, swa tou, m pa konn kisa m ap fè l. Ah! Junior mèt, Junior mèt ke defann, oh li p ap dakò. Ou si yon moun ta manyen plim sou do Landine, se swa moun nan ap gen gwo pwoblèm avè l. Oh, m di enben, sa k pase Junior? Li di m konsa li renmen Landine anpil. Aprè m di Junior, m ap poze w grenn kesyon. E matant mwen an Landine te kidnape pou ou an, ki aksyon w avè l kounya? Li di non, nan moman sa la, li pa nan afè matant mwen, oh se Landine li te renmen e se Landine li wè k renmen l. Matant ou wè bagay la? Ou wè sa m t ap di w lan? Te di w Junior pa t renmen w vre. Malgre Junior te sove w, men se pa t renmen l te renmen w vre. Ou wè sa m di w lan? S on may Junior t ap pase sou ou pou l te ka kouche w, aprè l fin kouche w lan pou l kite l. Li di se Landine ki te renmen l. Ou wè sa m di w lan? Tande tout sa w di m de Junior, men ou pa bezwen enkyete w. M ap jere sa mwen menm avèk Junior. Pa bezwen okipe Junior tande. Junior se dèyè l l ap bat. Paske ou s on timoun ou ye, dosye sa yo se dosye m yo ye.